Sa w santi k ap pran m? Oh! Tonton, sa k ap pase w konsa? Lè a rive, lè a pa bon. Non, pa di sa, tonton. M pa renmen sa. Ou poko ka ale kounya. Si w ale kounya, sa m ap fè? Vini la, vini la. Gade. Wè. Kanpe la, kanpe la pou m pale, monchè. Ou wè l te di m ta pral kot granmoun nan pou travay la anba bò. Nan plaj la? Wi, anba bò, bò. Wi, wi. Tè sa. Monchè, tè sa, tè ki fè maj anpil. Se de mwen tè sa fè. Men mwen, granmoun nan jan l ye la, granmoun sa mwen, granmoun nan tou pre tou wè. Non, granmoun nan pral mouri. Gade, anvan granmoun nan mouri, nou pral kote l pou nou mande l achte tè a. Depi l pa vle vann nou li, n ap fout l yon kout poud. De pye. Se sa pou nou fè. Ou konnen nou pa fè sa. Fò w konnen granmoun sa e tou, li frajil. Depi nou fin tchwe granmoun nan, apre sa nou mande, apre sa l ap ban nou presyon pou tè a. Nou ap fè sa fou. Epi, fò w konnen tou, bòkò gwo wòch, se anlè tèt a y nou ye, fò n ay kote y tou. Non, se sou tèt nou vre wi, nèg. Fò n ay pale avè l. Lè l wè kèk aksyon k ap fèt, pou l pa konnen, n ap ba l yon monnen. Wi, n ap ba l yon monnen. Paske w konnen misye frajil. Misye frajil, ok, ok, ok. Non, pa di sa tonton. Bonjou wi. Sa tonton an genyen? Ah, depi kèk jou. Kò tonton an pa bon. Ah, kò l pa bon menm, epi m pa konprann langaj li, m pa konprann langaj l ap ban mwen an menm non. Monchè, ou konnen, si, m di w sa m ap di w la, si nou pa prese la, genlè nou pa jwenn tonton an non. Ah. 13 maye 14 novanm. Depi avan yè konsa l ye nan menm wi. Oh, m pa konprann sa l ap fè a menm non. Tonton, tonton. Dosye nou te vin pale avè l la wi. E ou nou te bezwen la wi tonton. Ou pa ka fè ti pale avè nou? Tonton sa k ap fè w mal, di m non. Tonton e kote nou te vini la wi. Se vre? Wi. Sa nou di? Bon, avèk anpil respè ou konnen se yon gran paran w ye, nou di a. Wi, wi, wi. Tè ou gen lòt bò a, nou te vini kote w pou wè si w te ka vann nou tè a. Nou pa konnen kisa w ap fè. Tè sa e pou nyès mwen tè a ye paske se li ki pase mizè avè m, m pa ka vann tè sa mesye. Ki nyès tonton? Ki nyès mwen ye, se li k ap okipe m. Ah nyès bon tonton fi, ki fi pa ka nan blega ansanm avè tè tonton. Se li k pase mizè avè m mesye se pou li tè a ye, m pa ka vann nou tè a. Tonton, sa, kèlkeswa sa w mande nou, lajan w mande nou pou tè a, nou gen kapasite pou n achte tè a nan men w. Pou nyès mwen tè a ye mesye, m pa ka vann nou l. Bon tann li pale non. Bon tann li pale, granmoun nan gen lapawòl, granmoun nan gen lapawòl kite l pale. Li p ap vann tè a e sa l di. Poutèt se Li p ap vann li. Poutèt se pou ou di l ap kite l la, pou ou gentan move sou nou la. Nou vin chache Nou renmen kras pase. Li p ap vann li, ou mèt ale. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Èske w wè? An nou, ann fè sa pou bon. Tonton! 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 An nou, an nou, an nou, an nou, an nou. Tonton! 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 M pa byen pale anyen pitit. Men mwen menm tou m pa fè yon goud. Depi menm 100 goud m pa fè depi maten. Kòman lari sa ye cheri, kòman ye? Mwen byen. Sot legliz? Wi. Ok. Kote w te la? Ah ou konnen, e bwase nou fè, m brase lari a pou nou wè sa m jwenn, m pale m pa konn lajan sa yo. Se sa ou konnen m pa renmen jan de bagay sa yo. Sa k pase? M pa renmen tankou pou di moun nan pral sou nan lari an. Èske sa gon rapò ansanm avè w? Sa respekte. Ban m di bagay, ban m di bagay, w ap jere nou? Anben w ap jere nou? Bon nou pa gon goud pou n fè. Se bwase pou n bwase. Èske w ap ban nou kòb? Èske w ap jere nou? Se sa pou n fè? Cheri, m pa gen kòb, men Jezi ka bay nou. Jezi ka ede nou, cheri. Imajine w gen kòb touye nou, se sa pou n fè. Yo men, m rele w la men, so, mwen la gon bon ti lanbwaz, so, m chwazi vin chita m pale avè w men. L ap fre anpil men. Yo, ban m di w yon bagay, m gen yon konsèy m ta renmen jwenn nan men. Bon patnè m ou ye monchè, ou ka di m wi, ou ka esplike m. Yo, men sa k pase men. E tonton m, m gon tonton m menn ki gon mwa misye arive mouri la menn. So li kite yon kouzin mwen. Men kouzin mwen an pase anpil mizè avè tonton m an menn nan maladi, ap leve granmoun nan. Se yon fi menn. E pa li ki ta gen dwa fè travay sa yo. Poutèt se li ki nan kay la menn, e li ki fè yo. Non cheri, nou bèl timoun, jan de vi sa m pa renmen yo. Mwen m santi m byen jan m ye a, m santi m pa menm jan avè m jan m ye a. Gade. Mwen m tann dat m wè nan levanjil mwen, m pa sa l regle pou ou non. Gade ou menm ti sè m ou ye, ou kite m parèt jèn ke ou. Bon, talè sa sa regle pou ou. Nou jèn toujou. Nou ka jwi lavi nou. Okontrè ou nan levanjil m panse se ou ki te ka ban m e mwen m ka ba w, m pa wè kisa w ap sa. Sista cheri, vin jwenn mwen kote m ye a non. Jezi renmen w. Ey, a chita ansanm avèk pawòl levanjil la tande. Si levanjil te pi bon, si levanjil te bon konsa e pa la ou t ap ye. Pa gen anyen k serye deyò a. Sista e konsa w gade m, konsa w rejte m. Men m ap priye pou ou Jezi chanje vi w. Aktyèlman la menn, tonton m lan gwo tè misye kite, m ta byen di w anpil moun nan katye a menn pote vizyon pou tè a. Ou konprann? So, m p ap ba w manti. Jan m poze m lan menn, se yon nèg m poze m, m pa nan afè moun. Men jan m poze m lan menn, se konsa m move. Ou konprann? E nèg yo ki ap bay pwoblèm lan menn, m ta renmen pou ta ban m yon konsèy de sa, kisa m ta fè menn. Yo men, nou pa gen le chwa non men. Mwen wè sa m vle di w la. Gen zam men, n ap dèyè zam frè m, m ap kanpe ansanm avè w frè m pou n dèyè tè a pou kouzin nan men. Ou konprann sa m di w? Se zanmi m ou ye men, m pa ka lage w men. Yo, ban m, e pa sèl pou tè a non men. Men ou konnen, tè n ap mouri, n ap kite sa. Men pou kouzin mwen an men, m renmen kouzin mwen anpil, m p ap ba w manti. Mèt se nan gang men m ap rantre, m kapab sove kouzin mwen paske m renmen kouzin mwen. Pa gen le chwa men, m ap ede w frè a. Ou konprann sa m di w? Pa gen le chwa non frè a. Yo, byen mèsi men pou konsèy la. Pa gen pwoblèm men, m ap kanpe ansanm avè w frè. Pa gen pwoblèm non. Pa gen le chwa non. Yo. Yo men, pale w men. Ap pase. Gade men. Depi avan yè men, m ap mache men, m pa janm rankontre avè w men. M te gon bagay m te di w men. Wè m konn se yon nèg poze w ye men. Ou konnen granmoun nan gon mwa depi l mouri tonton l lan. Ou konn sa byen? M al dèyè tè a pou m achte l. Kouzin ou an fè m pa achte tè a men. Ou konn sa m ap di w la? Sèlman, yon sèl bagay m ap di w. Talè pou yo di nou menm a misye malfektè nou ye nan zòn nan men. Yo. Ou konprann sa m ap di w men? M ap di w grenn bagay. M tande nou malfektè nan zòn nan, e pa vre? Wi, Wè pou tè sa, m ka blende mouda nou pou sa. Malfektè w ap pale la monchè. Monchè di men. Nou ap blende wi. Sa w tande a frè? Sa w tande a papa? Sa w tande a frè? Sa w tande a frè? Mwen tande, m tande. Yo, yo, mèt poze. Poze papa, poze. Mèt poze. Yo, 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 nou ye deja. Ou konprann sa m di w la? Blende mouda w. Mwen di w sa. Misye bay lagè wi. Wè misye deklare nou lagè men. N ap la ka gwo wòch, n ap mete gwo wòch alèz. Poze w monchè. Apre sa. Wè mwen menm, m pa konn pou ou men, si w pran pòz lach ou mwen misye gentan kadav men. Misye gentan kadav. Ou pa wè tankou yon vye granmoun ki retounen yon vye granmoun, anyen serye l pa pou mwen. Mwen gen yon lòt. Gade mwen menm. Sè m nan li se li pa ka men jan manzè pran pòz ti sè m nan. Lòt li pa konsa. Gade mwen m pou lari a nèt, pa gen pwoblèm chanje mwen menm. La m fè kòb mwen pou m manje mwen menm. Bon, e li menm ki ba nou vi. Antouka, m ta prefere al kay yon gan. M ta prefere al kay yon gan pou m ta plis ke jan m ye a, pou m ta chache vi. Fò m fè kòb. Ale va byen, non, se ou menm ki plase m toujou byen, ale va byen. Byen, ale va byen, byen, o byen, se ou menm ki plase m toujou byen, ale va byen, ki mennen m toujou byen, ale va byen, non. Lè granmoun nan lòt la, gade wè byen nan, wè. Bien, o kou papa, bien. Bien, mè trè byen non. Ou menm ki la te pitit ou, bien, ale pa byen non. Bien, ale pa byen. Bien, ale pa byen non. Ou menm ki renmen pitit ou, bien. Papa! Nou nan lakwa jodi a wi. M pa wè nou lontan non. Sa gen menm? Nou la. Sa gen lè gason? Nou la. Depi lontan m pa wè nou pa te isi. Lontan, lontan. Ou konnen nou pa gen tan. Brase! Chè, depi wè nou nan lakwa jodi a, e pwoblèm ki mete nou deyò. Ban m koze m non. Monchè, on granmoun ki gon tè. N ale, n al mande granmoun nan achte tè a, akòz de on nyès li genyen, nyès la pa vle pou l vann nou tè a, men nou renmen tè a. Monchè, nou vin kote w la. Konnen sekrè mason, mason konnen l. Nou vin kote w pou wè si w ap ban nou pyès pou nou met nan tè a. Kèlkeswa moun ki ta mete pye l sou tè sa. Kadav. Demwazèl ap bay pwoblèm. L ap bay pwoblèm. Papa, kòm ou gen moun k ap pale avè w la, mwen chofe ba yo, ou pa gen pwoblèm. E demwazèl sa, nou pa ka kite l tèt dwat menm non. Nou bezwen yon bagay pou nou espedye nan dèyè l, pou nou fè l fou. Epi men sa k pi rèd la, li gen yon kouzen l ankò ki jwenn nou dèyè a la, misye manke nou dega. Li manke kraze nou. Oh, misye menase, li menase nou. Nou pa bezwen pè, bon nou konnen, nou konnen, nou ka respekte nan nenpòt peyi nou ye. Ok, se pou sa nou bezwen. Sa nou bezwen la byen cho, nou bezwen pou. Nou bezwen bagay cho cho pou nou cho, depoze nan tè a. Whatever sa k vini nan tè a, kadav. Pou nou disparèt. Disparèt. Lajikan! Vin pale isi. Gen travay wè sou ou. Ou konn pale. Kenbe sa pou nou. Pale. Yo pa ak sa. Sa yon tèt mò. Li pa, li pa, li pa moun non gason. Wè, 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 wè granmoun sa la. Li pa tann moun nan antre nan bitasyon. Depi nan wout, li fè travay. Li fè travay. E sa n ap, e sa n ap chèche menm. N ap voye, n ap voye bay, bay. Bon, se yon konnen se yon gwo e. N ap voye bay. E sa man nou depi nou bay, fò nou tcheko. E nou konnen mwen, m pa tèlman bezwen lwa, m fè nenpòt travay. Wi, bon. Mason rete mason wi. Men n ap plezan, n ap pran plezan nou. Ile, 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 m poze kò nan nan men kò. Papa m pa te konnen, papa m pa te konnen, papa m pa te konnen, m poze kò nan nan men kò. Ile, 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 m poze kò nan nan men kò. Woy, manman m pa t konnen, papa m pa t konnen, frè sè m pa t konnen, m poze kò nan nan men kò mwen. Ile, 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 ile. Manman bèl. Manman m pa t konnen, papa m pa te konnen, manman m pa te konnen, mwen te maji nan nan. Mèt poze mesye, mèt sa fè nou kè poze. Wè, wè, nèg pa m nan. Nou prale n ap depoze sa nan pwent tè a. Epi an rantran, nou pa bezwen, sa pa nan di m di. E on abe, nou eklate sa. Nenpòt sa k rantre. Nenpòt sa k rantre. Anpi ti kò ban m di kò pa. Non, pa bezwen, pa bezwen. Apa ye. Kò pa bezwen, bon. Apa ye. Depi anlè. Pa fè djòl an. Oh, oh. Nou tande, mesye, nou tande. Depi anlè, depi anlè. M pa lage Depi anlè. Nou te wè pou nou. N ap fè travay nou. Ok. M al vizite dèyè a la, m ap vini gade. Mache mache. Hey, jennonm, kanpe la.